chanje telefòn nan vre. M te di m ap chanje l, m chanje l. Kadou! Yo! Vin non, men. Ki m ap vini, men? Epi l kenbe chaj wi, li rapid. M pa regrèt m t achte l. Edobal! Sa k gen la, Kadou? Ou konnen nèg poze, men. Poze, men. Sa k gen, men? Ah, n trankil nan bre an, wi. Ye, a pa w chanje, men? Ah, m te di m ap chanje l, m chanje l, men. Ou renmen djaz la? Oh, sa resan, mwen. Ou wè jan l lou? Wi, men. Sa bèl, wi, men. Ou konn sa m renmen nan telefòn sa? Li gen lang fransè. Ah, ok. Ou sonje lòt telefòn m te genyen an, se anglè sèlman l te genyen? Wè. Men kounye a w ap plis konprann mwen. Wi, paske m fè patnè a, e m fè patnè a chanje tout bagay sou li nèt. Instagram, Facebook, WhatsApp, tout bagay nèt sou li an fransè menm. Li pi bon, ras. Wi, m ka konprann li. Yeah. 4G, wi. Resan, wi, papa. Wi. Oh! Ou konn patnè sa menn, Tchumega? Ou m konn misye. M wè misye an dirèk sou Instagram nan la menn. Oh, pou sa w se di a menn? Ou nèg la toujou an dirèk menn. Nèg la toujou an dirèk? Wi. Non monchè, e premye fwa misye an dirèk wi menn. Bon m di w chak jou nèg la an dirèk menn. Non, li pa janm fè sa non, e premye fwa misye an dirèk wi menn. Baz, chak jou nèg la an dirèk baz. Chak jou? Wi menn. Non, ou genlè twonpe, e pa de li w ap pale a menn. Ah, m kite ba ou menn. Yo, m konn ekri misye menn. Ah, m kite ba ou, ok, lè l pa an dirèk la, kisa l konn ye? Non, e premye fwa m wè misye an dirèk. Ah, m kite ba ou menn. Li pa janm an dirèk non. Lè l pa konn an dirèk la, kisa l konn ye? Non, e live li konn live, li pa janm an dirèk non. E live m toujou wè misye live sou Instagram nan menn. Oh! Li pa janm an dirèk.